Men kòman w ap kapab gen anpil anpil abòne sou kont TikTok ou. Mwen pote yon teknik pou ou ki k ap pèmèt ou gen anpil anpil abòne sou kont TikTok ou a. Depi ou aplike teknik sa, mwen garanti w w ap fin gen anpil anpil abòne. Gade videyo sa jiska lafen, yon fason pou w kapab jere tèt ou. Pa bliye Jacko News se pa w, se pa m, se pa l, se pa nou tout li ye. Se sa k fè nou pran angajman pou nou ede w jere kont TikTok ou a. Si se pou la premye fwa ke w tonbe sou videyo nou yo, sou chanèl ou a, voye je w anba videyo a, w ap wè ti pous la, w ap bay yon like. W ap wè bouton ki make s'abonner oubyen subscribe la, w ap peze l. W ap vin wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou chak grenn videyo ke n lage sou chanèl la ka rive jwenn ou an premye. N ap pran yon poz, n ap tounen aprè poz la. Ok, ann ale. W ap antre nan aplikasyon TikTok la. Lè w rive nan aplikasyon TikTok la, kisa w ap fè? W ap teke dwèt ou sou pwofil. W ap teke dwèt ou sou pwofil. Apre sa, ou kapab al nan rechèch sa anlè a, kote ki gen bagay rechèch la. Ou ka ale sou bò goch la, kote ki gen ti sin tonton ak ti sin plis la. Ok. W ap kounya la, nan ba de rechèch la, la ou pral ekri non yon moun ou konnen ki gen anpil moun k ap swiv li sou TikTok. Egzanp, Charly Damelio se yon moun ki gen anpil moun k ap swiv li sou TikTok. W ap ekri non l la nan ba de rechèch la. Li vin parèt, w ap teke dwèt ou sou foto pwofil la. Lè w teke dwèt ou sou foto pwofil la, kounye a l ap vin parèt, w ap antre sou pwofil la. Kisa w ap fè lè w rive la? W ap abòne, w ap dezabòne, w ap fè sa rapid rapid. W abòne, w dezabòne, w ap fè sa rapid rapid. E fè sa pi rapid ke jan w wè m fè l la. Mwen garanti w, an kèlke minit, ou fè sa la, w ap wè ou gen anpil moun ki gentan abòne ak chanèl ou a, e ki gentan abòne avèk kont TikTok ou a, di-j. E ou pa bezwen ap mande moun pou yo abòne avè w, abòne avè yo. Ok. Sispann fè sa. Anplwaye teknik sa pito. Ok. Lè sa ou abòne, moun ap, w ap gen anpil abòne. Ok, ou pa nan sipliye moun. Lè w fin fè sa byen rapid, jan w fè la, w fè l. M pa di w fè l chak jou, men ou kapab sote jou pou w pa gen pwoblèm avèk kominote TikTok la. Ou kapab sote jou, men toujou fè l, w ap wè w ap toujou gen moun ki abòne avè w. Ou pa nan sipliye moun ankò. Kounye a w ap fè bak, ou prale nan bwat de resepsyon, ou pral gade nan nouvo abòne, w ap wè ou gentan gen anpil moun ki abòne avè w. La ou wè m gen yon avètisman sou kont TikTok sa, se paske m te vyole kèk règ kominote. Mwen gen videyo ki pale de sa, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou ou, nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn li. La nou prale nan kote ki make nou jwenn nouvo abòne yo. Nou pral nan nouvo abòne pou n ka jwenn nouvo moun ki abòne avè m yo lè m anplwaye teknik sa. La ou wè, de tanzantan moun ap abòne. W ap gade mesaj yo ap vin jwenn mwen, w ap wè abòne m gentan kòmanse genyen la. Se teknik sa pou anplwaye pou w gen anpil abòne. Anpil moun eseye l, yo wè l bon. Anpil moun fè l, yo wè l bon. Ou menm pran chans pa w, fè l tou. Ok. Fè l tou, pa mande moun pou abòne avè w, w a abòne avè yo tou. Sa fini. Mèsi dèske w te pran tan w pou w te gade videyo sa. M ta swete w pou pataje l bay fanmi avèk zanmi w. Anpil love, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo.